Depi maten m kanpe la menn, m ap veye nèg yo menn, m pa janm wè youn nan nèg yo menn, nèg yo genlè kite baz la mesye. Gade tenten mesye, sa vle di si yon nèg vin bat mwen la, l ap fini avè m nan lè a, m pa youn nan nèg yo menn. Shit! Nèg yo kraze baz menn, enben mwen m pap ka rete la pou kò m, m a prale. M ap veye nèg yo, m pa youn nan yo menn, shit menn, m a pral, m a pral gaye, m pap ka rete la pou kò m. M pap ka ret nan baz la pou kò m, paske m a prale. Oh, ak gen la fòkè, ak gen la, ak gen la, ak gen la. Yo, e m pa wè w menm. Ah, nou kraze baz mesye. Ou sere? Ah monchè, depi maten m kanpe la m ap tann menn, m pa wè youn nan nou. Wedjili, m pa gen kontwòl misye menm nan street menm non menn. Bon, m moute la, m tounen, m ale, m tounen, yo m ap chache, m pa janm wè. Ah, bon m di w e pa vre. Ah monchè, depi maten m kanpe la ap tann nou, Wedjili, m pa, m ap rele misye, m pa jwenn misye non menn. Ah monchè. Ah, depi wè m di w. Yo, sa w konnen k pase m lè m ap Sa k pase w, sa k pase w? Yo, pandan m ap vini la, m wè yon taksiman k ap kondwi yon moto. Pandan l ap kondwi moto a, li ba moto a tout gaz li nèt, nèt, nèt ou konnen an, men te gon moun dèyè l. Lè l rive bò plan, kò l kase. Yo! Se li pa fè aksidan? Atye! Yo, ou konprann sa m di w lan? Gade non, ou konnen, ou konn wè lè taksi ap kouri moto. Yo bay tout gaz. Tout gaz nèt, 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 nèt. Epi lè l rive, ou konn wè moto a pase pa devan li, li anba moto a, l ap rele anmwe, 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 lapolis o. Yo! Sa poko anyen la nèg. Si w konn sa k rive m avan yè swa menn. M ap gade yon fim menn. Yo, ou pa konn Likan yo menn? Likan? Wi. An, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen. M ap gade fim nan menn, nan aswè menn. Ou konnen, nan demen swa, yo vin pran m menn. Se pa papa m rele menn. Yo ta pral avè m wi frè. Ou pa di anyen la monchè. Bon maten an, maten an m di w wi. Maten an, anvan m al konpoze. M kanpe yon kay 13 etaj. M fè l ti jan ba m tonbe anwe de pye m. Ah, wè sa m ap di w. Sa poko anyen la frè. Sa poko anyen. Ou p ap kwè m, ou p ap kwè m. Sa poko anyen. Avan yè, gen yon aksidan k fèt la. Fi a tonbe, trip li soti. Ou konnen, l ale lopital, yo lave l, yo mete anndan, li reviv ankò menn. Adje! Yo, ou pa t wè nèg tèt kale chòv la? Ah, nèg. Nèg la ki rete bò Dosmon. Wi. Misye, maten an, misye ap kouri san pantalon nan wout la, frè. Yo, m sezi, m di misye, jan l fè fè sa, wi, nèg. E pa nèg. Ah, yo, kote? Sa gen la li ye pa m? Ooh, sa gen kolòn, sa gen kolòn. Ah, nou poze, nou poze men. Ah, mesye, sa sere. Ah, monchè. Sere men. Depi maten. Depi maten nou nan street n ap tann nou pa janm wè men. Depi maten nou lage baz monchè. Mesye, ah, e pa fòt mwen, mesye. Nou konnen m pa janm konn trayi baz, mesye. E pa fòt mwen. Pwoblèm, mesye. Misye pat la, li te ka pa jwenn mwen la, men. Bon, apèn nou di mwen ke li ap fè enfeksyon. Mesye, m ap panse a nou, mesye, m panse a nou, mesye, m panse a nou, mesye. Se yon pwoblèm, mesye. Yo, sa konn k pase menm? Pale m non, pa yo koze, monchè. Misye sot di m yon bagay la menn. Oh, i wè yon nèg deyò a. San pantalon, de men nan pòch, ou kwè? Oh! Kout, m te ka di l manti, si m pa t, m te wè l tou, wi, ou pa te wè l? Nèg deyò a, li te kanpe, ou pa te wè misye? Ou konnen se lakay mwen m soti. Ou pa t wè misye? Non, ou konn se lakay mwen m soti, m pa gentan kwaze avè l. An pase mesye, yon pwoblèm ki fè m potko vini depi maten. Sa w gen? Sa l ye la menm? Mesye, nou konekte la, fò m ban nou koze mesye. Di nou ye n ap ede w monchè. Pandan m lakay mwen mesye, yè swa m ap gade yon sinema Shaolin men. Ou konn gade Shaolin football la? Shaolin football, en. Yo, misye, apa la menm, misye gen anpil bèl frap anba pye l menm. Pandan m ap gade, gou boul misye choute vap! Yo menm kote a m twò devan tele a menn boul la soti frape bò kou vap nèg yo ap ri jis kounya menn bò kou a rèd menn. Kèt! Bon vag ou. Ou chanpyon, ou chanpyon monchè, ou chanpyon. Mesye, mesye, e pa n ale mesye. E bagay, apèn m sou youn, sèl nou konn bay, bon gade si m jwenn yon devan m fè kèk ankò. Pa gen istwa.